Bonswa tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nou pote yon bèl ti videyo pou nou. Nou gen yon aktris nan gwoup nou an, men rès gwoup lan la. Nou deside pou nou prank li jodi a. Anfèt, nou gen yon kote nou toujou fè reyinyon, men m rete kote yo fè reyinyon. Dabitid, Bethianie toujou moute nan chanm mwen an. Kounye a la, m pral fè kòmsi m gen yon kòb ki pèdi, m pral lage chay la sou do l. Men rès ekip la. Nou pral fè, nou pral sekwe l! Ann ale, wè. Kraze nèt! L ap fè l kriye e n ap ret serye. Prezidan, vini, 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 prezidan. Wi, nou pral prank li, nou konnen li pa vòlè non, men n ap fè sa de tout fason pou nou wè reyaksyon l. Reyaksyon l. Wi. Dakò? Enben oke, mes amours. Jan Betiane renmen fache, Bondye fè tou wi. Pa fè fè kòlè sou nou non. N ap fèmen, n ap fè yon ti poz videyo a epi lè Betiane vini pou n ka kontinye avèk prank lan. Ok. Guys, mwen still ap tann Betiane. Aktyèlman la, mwen sou balkon lakay lan. Men kijan kay la fèt, guys. Reyinyon toujou fèt anba. Kote mwen abite a, gon gran sal yo konn fè reyinyon pou sinema. Kidonk, tout moun gentan reyini. Ok? Nou te eseye rele Betiane talè a, li di li prèske fin prepare, l ap vini. M kanpe anlè, m ap tann li, jis m ka fè yon ti filme pou nou, pou nou ka wè. Ok guys. Dabitid, se li menm kòmsi ki toujou moute anlè lakay lan. Bagay sa yo. Lòt moun yo konn moute tou wi. But men kòmsi li yon ti jan plis alèz ansanm avè m, e sa k fè m deside fè prank lan sou li. Li gen yon lòt sè l tou ki nan gwoup lan. Li konn moute, men kòmsi nou pa twò, twò, twò bagay. Li konn pale avè m tou wi, but nou pa menm, li pa menm jan avèk Betiane, ou konprann? E sa k fè m deside fè prank lan. Nou te gentan wè intro video a deja avèk gwoup lan deja. So guys, ret branche! Ret branche! M stupid, e pa fòt mwen non. Ret branche guys, m ap veye Bethany. Menm si n wè figi a gen grès, pa oblije pran l konsa paske m poko benyen. E li m ap tann pou m ka al benyen. Pou m kapab desann anba. So, n ap tann Betiane, mes amours. N ap salye Youyou, men Youyou. Menm Youyou okouran de prank lan. Hey! Ebyen ok, mes amours. Bisous. À tout à l'heure. Sa se yonn nan sè a k ap vini. Sa se sè a, Betiane poko vini. Men sè a k ap vini. Sa se sè a k ap vini, men Bethany poko vini. Sa se gran sè a k ap vini, Bethany poko vini. Kot bebe? Kot bebe? M pral met deyò wi, m pral benyen. Yo kòmanse lontan wi. Ok. Guys, nou wè? Nou wè? Bethany poko vini. Nou wè gran sè a, gran sè a di konsa, l ap vini, li dèyè guys. Se li m ap veye la, anlè bay, anlè balkon an m kanpe. Hey, m ap veye Bethany pou m ka prank. Antouka, n ap swiv guys. N ap rete tann. M frape, m manke tonbe. N ap fè enteresan. M fè yon ti mache pou nou. Guys, men l ap vini. Bonswa. Wi. M ap fè kòmsi m ap pale nan kòd videyo. Kounye a la, kòman w ye? Kòmsi avan m ta pale w. Kòman, sa w bèl konsa? Bonswa. Non, nan kòl videyo m ye. Ah, ok. M bezwen w tande. M bezwen w. Ok. Men l ap wè l ap rekòde. Kijan w ap fè? Nan miwa. Oh, an ap retire sa. N ap retire. Ou gentan lage videyo a? Ou gentan lage videyo a? Wi, m gentan. Di mes amours. Mes amours. Kè m ap sote, men e pou nou m ap pwente. M ap chita sou kabann nan. Sa konprann konsa. On bagay m ap di w. Li pa wè sa mal, non? Non. Ah. Pale non. Ok, m ap vin dwat. Talè, ban m asire m ke pòt la fèmen pou m pa gen moun la. Ok, on bagay m ap di w, men pinga w fache non. Paske, ou konnen, chak moun gen yon tanperaman. Ok. Ou konnen, nan gwoup la, e avè w mwen ti jan pi alèz. Te, m alèz ak Jenny tou wi, men Jenny yon ti jan dwòl. Kounye a la, m pale. Ou konnen ou toujou moute la souvan. Kòmsi m konstate lè ou moute la, m gon bagay ki pèdi. M gon bagay ki pèdi kounye a la. Chak ou vin la, m gon bagay ki pèdi. Wi. M te di m ap di sa, m pa konn si w ap fache. Bagay sa yo, m pa konn si ou konprann. Ou fè m sezi. Bagay ou pèd. Wi. Lè w vin la, m toujou gon bagay ki pèdi. Dènyèman w te vin la, m ap chache, m te gen yon kòb la, m ap chache l, m pa wè l. Pa gen lòt moun ki moute la. Timoun yo p ap di m anyen afè. Mwen di m ap mande w bagay. Ou pa serye? Kòman kòb? Gade, ou fè kè m sote. Awa sezi. Oh non, kè m sote. Kòb pèdi, kòb pèdi. Epi e mwen di sa menm. Wi, paske. Ou pa gen lòt moun k antre la? Non, e ou k toujou vin nan chanm nan. E ou pou m mande, sa m konnen. E ou pou m mande. E sa menm te di m, e ou. Oh, menm. Ou fè m sezi, m pa t atann a sa. Mwen sou ba ou sèvis ou pral mande m, ou di m, kòb konn pèdi tou e ou mande m mwen menm. Enben, ok, kiyès m ta mande? E sèl ou menm, ala bon m alèz e ou k toujou vin la. Ki moun pou m mande? Epi tou, m genlè ap fè yo kanpe reyinyon anba, m pa renmen sa non. M ap fè yo kanpe reyinyon anba. Wallace! Wallace! M pale w. Bon, nan reyinyon, bon, kite tifi a la. On bagay m gen k pèdi, m mande l kounya e li konn vin la. Kòb la? Wi, men m te di m ap mande l, li fache. Betiani pa ka fache baz, se ou k konn vin la. Se sak fè mwen baz, m pa janm vin nan chanm moun frè, pou son bagay pèdi epi ou akize frè. Ou genlè ap kriye. Oh, li kriye wi. Oh, m konn wi baz. Ebyen al rele James. Betiani, e pa ou k retire kòb la Betiani? Ah, mwen fè m sa Wallace. Al rele James. Men a mwen ta pa bezwen pou mwen fè ti dam nan men. Vin pale w silvouplè. Vin pale non. Nan chanm moun frè. Nale, timoun sa yo vin konn bagay sa la. Nèg la mwen sa, kòmsi konn bagay sa. Nèg ki pa. Sa ye la? Ou prank mwen. Nou pran Betiani! Nou pran Betiani kriye! Betiani kriye! Guys! Guys! Team kiyès? Team Amanda! Team kiyès? Oh, Oh, nou prank li. Li si tèlman entèlijan, men Kòman l fè wè? Li wè prank lan. Kòman l fè wè kòman l fè wè kamera? Ou pa vòlò vre? Li di li ou pa vòlò. Li di ou pa vòlò. Oh, kòman l fè wè kamera? L retounen prank lan, men kote l ap. Kòman, tann non, kòman retounen prank lan? Ok, mes amours, se konsa prank lan te pase, Betiani kriye, li pa t atann a prank lan. E ou menm Wala, se ou ki te bay ide a. Monchè, n ap jwenn bagay sou chanèl sa. Lidèz gwoup la. M pa parèt non. Parèt non, parèt. Ebyen, n ap mete fen nan videyo a. Nou te kontan fè ti prank nou. Abòne ak chanèl la. Di moun yo abòne nan, mezanmi. Mezanmi, abòne! Ou met dan ou sa la. Abòne! Bye bye! Ann di bye bye pou yon lòt pwochèn videyo. Bye bye, bye bye, bye bye, guys.